Kèt, gad on solèy, mesye. Pou yon peyi di konsa, menn, pou yon fanm pa pè l, pa krent l ap mande w telefòn. E yon peyi pa menm gen travay. E yon ti jèn mwen ye, m poko ap travay, fanm lan ap mande m telefòn. Kote m pral jwenn kòb sa m ba l telefòn sa? Bon, e yon peyi may n ap viv la, m ap fout lonmay. M ap fout lonmay mwen menm. Ou wè n ap pale depi tann dat sa, gen bagay ou poko janm konnen. Ou konn poukisa m ret kanpe la toujou ansanm avè w? Yon ti gason pitit. M kwaze sou wout mwen dènyèman. Li pwomèt mwen yon telefòn e l di e jodi a l ap ban mwen l. E l al ban m randevou a menm lè sa la. Sa vle di la ou kwè nan ti mari deyò k ap ba w pawòl, l ap ba w telefòn. Sa l di la, l ap ban mwen l vre wi. Chaje bò fè deyò a wi sè m. Oh tande, pou jan ti sa t ap ban m pawòl la. Wi ok, m ap swiv. Wè, epi tou sa k dwòl la, e pa bay sa donk. iPhone m pral sèvi cheri. Sa w di m la, iPhone, a di pi gwo mak ke sa? Wi, dènye mak la cheri. Men ni cheri, wè konsa. Men nèg sa gen lajan wi. Konsa m pral mache. Gade foto bouda m menm se pa pale. Konsa. Epi tou wè, m pap manyen sa ankò non gade. Wi sè m, wi m konn sa. Bagay ki pral vin dekale menm. Mwen menm. Bonswa. Oh, bonswa. Kote w prale? A timoun sa a. Ey, madanm, kanpe w. Ey, ou menm, sa k ba w lòd mache a krena sa? Ey, a krena sa, pa nan nivo non. Ou pa ka pale a zanmi m konsa. Yo, ou gentan fè m nève. Ou gentan fè m nève la mwen menm. Ou gentan fè m nève. Kòman w fè w nève la? Ou anvi fè m al lakay mwen. Ou anvi fè m al lakay mwen. Ah, sa gen la, poze w non. Talè m ap tande m pèdi madanm mwen. Yon ti fanm m gen konsa m ap pwoteje w. W ap mache avèk manman a krena sa yo. Poze w, m di w. Poze w. Bon, lè fini tou, poukisa w prale a? Ou poko menm ban m telefòn nan w prale. Eben, kot telefòn nan? Telefòn. Bon, m al achte telefòn nan, lè m rive, yo di telefòn nan se 300 dola l te ye, epoutan mwen menm, e 200 dola m genyen. Sa vle di, talè, m pa gen kòb, m pa gen kòb. De ki 200 dola w ap pale? Ameriken oubyen? Cheri, ki nasyonalite m? Talè, nan kisa m pran la? Ou wè sa m t ap pale a? E ou menm fèmen do la wi, fèmen do. E sa m t ap di w la wi, e sa m t ap di w la. Epi tou silans la m gentan fè stil sou zanmi m nan m ap di li iPhone m pral genyen kounya w ap vin di m e 200 dola. Kisa l ap vin esplike m la? E ki telefòn ou te di l ye ankò? E pa iPhone ou te di w t ap ban mwen, m gentan ap fè yon pakèt enterese sou zanmi m nan la. On bagay tou senp li ye, nou pa nan konplike bagay yo. Cheri pa gen pwoblèm non. Enben, m ap achte yon bwat sekrè. M ap sanble kòb la. Enpi, kou l rive kòb iPhone nan, m ap rele w vin pran l. Baba!